Bebe. Ah, bebe, talè a m fèk sot travay la, wi, bebe. Ou konnen. Bay, yo, fatig, fatig nan peyi sa, bebe. Ou wè pa don rele m nan la, monchè, m santi fòs mwen ogmante sou mwen la, bagay sa yo, bon. E, bon, cheri, m te toujou di w sa, depi w ap viv lwen m, m santi m gon strès, depi w ap viv lwen m, bebe. Stanley mesye, fò m ta bo sou Stanley. Ansyen pou nouvo. M reziye m cheri. M byen di w, m fèk gon moun ki fèk rele m la m vin fè yon ti travay pou li la. Bon, m pa konnen, pita na pale. Ou konprann cheri? Ok. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Sa k pase la? Oh oh! Ah mesye! Oh shit! M damou an vre mesye, gade, gade, gade kote m vin pèdi bous mwen la. Tout bagay mwen nan bous la, gade sèl pyès la. Ok, m pral manje moun sa. M pa nan gadòt, ban m rele Timay. M pa nan jwèt. Ah, sa l ye la, telefòn mwen, telefòn mwen, tout bagay mwen, kòb mwen nan bous la. Ah, ban m rele Timay. Oh shit! Sa k gen la Jimay? Ah m poze papa, m poze. Ah pa mande m kòman m ye monchè, monchè m gen pwoblèm, m gen pwoblèm baz, m gen bagay mwen la menn. Padon m ap pale avèk ti fanm ou konnen an, ti fanm ou konnen m konnen ki Nouyòk la menn. M ap pale ansanm avè l monchè, damou pran tèt mwen menn monchè, yo pase sou mwen yo vòlè. Monchè e sou dènye moun y ap pase nan Pòtoprens lan la menn. M pral konn kijan, m pral konn kisa m pral fè pou yo. M ap manje yo! M pa nan radòt. M ap vin kote w kounye a la kote. Oh shit! Oh, papa. Monchè, la pati an danje, la pati an danje. Sa k pase? Monchè, telefòn mwen, tout bagay mwen yo pran nan lavi di sa la, depi w wè yon moun resi gen yon bagay. Sa w fè? W ap manje moun nan? Monchè, men menm m pa bezwen konnen, men m ap manje l, men menm m ap manje l, paske men menm nan lavi sa, men menm, tout moun e redi w redi pou fè yon bagay. Di tout sa w vle, men pa vle wè a. Monchè, men menm, bon. M bezwen jistis mwen menm, m bezwen jistis mwen, m bezwen tout sa m pèdi yo pou m jwenn yo nèt an retou mwen menm, m pa nan radòt mwen menm. Pa gen pwoblèm gason. Wi. M ap manje moun nan. Wi m bezwen, wi m ap manje moun nan. Gason, kès ki lakay ou a? Ah, madanm mwen, pitit mwen, m kite lakay mwen la. Ebyen sa w fè? Gason, ou gason, w ap mouri gason, ou poko gason. Kijan m ap mouri a? Kijan m ap mouri a? E ou kòm e ou menm ki wè, kijan m ap mouri a? Se pitit ou madanm ou ki pran kòb la sou telefòn. Pitit a madanm mwen? Wi, sa w fè? Non, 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 oh, oh, ah, ah, oh, non, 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 m p ap, oh, non, m p ap janm ka fè, non, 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 m p ap janm ka fè bagay konsa. Non, non, m p ap janm ka, oh, se te yon etranje, ok, men madanm mwen li k ap fè manje mwen, ok, m pa gen pwoblèm. Monchè, m ale, m al jwenn jistis mwen yon lòt kote. M bon sou ti vakabon. M fout bon sou ti vakabon an. Manman w, m fout bon sou ti vakabon. Ki bò? M te ougan vre? M te janm ougan? O non de Jezi. M pa janm ougan, m te janm ougan vre. Antouka mwen menm, sa pa la m. Oh shit! Oh shit! Oh shit!